Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media, je suis Abner Gelin. C'est toujours un plaisir chak fwa m gen chans pou m rantre lakay ou. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, fanatik e fanmi, kèlkeswa kote ke w ye. Bienvenue sur Haitian Public Media et bon sabbat. Si ou poko subscribe, mwen vle ankouraje w pou fè sa jodi an. Li trè senp, fasil, enpòtan. Anba la gon ti bouton wouj, klike sou li pou kapab subscribe. Renmen videyo a, sa fasil. Avan ke w ale, gon lòt ti bouton ki sanble on pous, silvouplè, klike sou li. Fè kòmantè, fè n konnen sa ke w panse. Poze kesyon, reponn kesyon, e lè w fini tanpri, pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, tout moun ke ou konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Medam e mesye, antanke yon moun ki parèt lakay ou chak jou, mwen konsidere m fanmi. Sa vle di, chak bagay ke m pwal pataje avèk ou menm, mwen dwe asire m ke yo sensè, yo onèt, yo baze sou reyalite. Larive de Guy Philippe sou sèn politik peyi Dayiti kreye yon opòtinite ekstraòdinè pou nou tout. M pa kwè gen Ayisyen ki te panse lane 2024 se konsa l t ap ye. Chak tan, medam e mesye, gen youn ki parèt avèk yon mesaj. Pafwa mesaj la reyèl, pafwa l pa reyèl. Se nou menm antanke pèp ki dwe analize chak moun ki parèt, tout sa ke y ap di, pou nou panse èske moun sa a, li se yon moun nou ka fè konfyans. Mwen menm ki gen zòrèy ou chak jou, mwen gen yon grann responsabilite. Mwen dwe egzamine, analize, avèk tout senserite, sa m tande, e pou m pataje l avèk ou menm. Ebyen, se sa ke m ap fè. M ap swiv Guy Philippe patou kote l pase. M ap tande l. M ap eseye ba l yon chans pou l eksprime vizyon l lan. E medam e mesye, semèn sa la, mwen te koute yon lòt entèvyou ke Guy Philippe t ap fè sou Radyo Mega avèk Guerrier Henry. Anpil kesyon te poze. E m te chita, mwen t ap koute avèk anpil atansyon. Jodi an la, nou pral reyaji sou sa ke l te di, kesyon yo te poze l e repons ke l te bay. Nou pral wè kisa ke nou jwenn. Men men sa m pral di avan menm ke m kòmanse, medam e mesye. Guy Philippe gen yon bagay ekstraòdinè ke l vle fè. N ap swiv li e nou panse de jou an jou, vizyon an, misyon an ap vin pi klè. Premye kesyon ke yo te poze Guy Philippe, èske li genyen sipò politik? Sipò politik. Avèk ki fòs ke l pral parèt pou l al fè sa ke l di l pral fè a? Sa a se yon responsabilite ekstraòdinè. Èske Mesye Guy Philippe, ou genyen sipò politik pou akonpli bagay ke w di ou pral akonpli yo? Ilèvrè, ou deklare ke ou vini pou fè yon revolisyon. Men kòman ou pral fè l? Nou pa kwè ke sistèm ki la a pral ba w yon chans. Ou pa gen yon lame ke nou konnen w genyen. E gen plizyè gwoup nan peyi a. Kiyès ki pral sipòte w? Ebyen, medam e mesye, nou pral tande repons ke Guy Philippe te bay a premye kesyon sa a. An nou koute. Pa gon zam ki pi fò, pa gon fòs ki pi anfòm ke pèp la, ke volonte yon pèp. Si pèp la vle chanjman, l ap jwenn chanjman. E m remake, lè m Tigwav, lè m Wanament, lè m Jeremi, lè m Okap, lè m Gonayiv, toupatou kote m pase deja yo, lè m Tèrye Wouj, m santi ke pèp la vle chanjman. Pèp la pre. M santi lespri a sou yo. Donk wi, m panse ke m gen mwayen, paske pèp mwen avè m, m gen anpil lòt zanmi tout kote ann Ayiti ki avè nou, e nou pre pou nou fè kèlkeswa sa k posib la pou nou retire Ayiti nan twou fènwa sa. E n ap retire l, Guerrier. Pa bay tèt ou manti, pa okipe moun k ap pale, k ap voye monte, n ap retire l. N ap chanje sitiyasyon an. E 2024 la ap make yon tounan nan listwa peyi Dayiti. Sonje sa m di w la, make sa m di w la. Sipò politik Guy Philippe se pèp ayisyen an. Se pa lame a, Se pa BSAP, se pa lè gwoup bandi ki nan peyi a, se pa elit lan, se pa lè senatè, se pa lè depite, se pa premye minis lan. Men sipò Guy Philippe, sipò politik Guy Philippe, se pèp la. Pawòl sa yo, yo se mizik nan zòrèy mwen. Paske se sèlman pèp la ki kapab bay pouvwa. E Guy Philippe santi avèk fòs pèp la, li kapab akonpli tout sa ke l ta vle akonpli depi pèp la kanpe dèyè l. E jan de repons sa yo, se son de repons vrèman ki montre w ke Guy Philippe gen yon plan. Men plan l lan an premye, pou la premyè fwa, se mete pèp la devan misyon an. E sa fè ke tout tan l ap pale, li di si pèp la vle. Desizyon sa a, non sèlman li pwoteje l an ka ke misyon an pa ta reyisi, men dezyèmman, li plase pèp la nan yon kondisyon pou l pran de desizyon pou tèt pa l. Kòm mwen toujou di le pli souvan, nou gen yon pèp ki lach, ki aksepte tout bagay. Men jodi an la, avèk yon lidè ki vle avanse, pèp sa a dwe pran devan destine li. 2003, 2004. Anpil Ayisyen konnen ke Guy Philippe te patisipe nan yon soulèvman pou ranvèse Jean Bertrand Aristide. Li te gen anpil, anpil sipò. Te gen plizyè gwoup ki te fè pati de soulèvman sa a. E menm gen rimè kote ke te genyen fòs entènasyonal ki te patisipe. Te gen anpil kòb ki te depanse. E Guy Philippe te antre nan kapital Pòtoprens e Jean Bertrand Aristide te tonbe. Men jodi an la a, nou nan 2024. Guy Philippe sot nan prizon. Sou sèn nan, se pa menm moun yo ki la ankò. Kòman Guy Philippe pwal gen resous politik, mwayen politik pou l akonpli sa ke l di l pral fè a? Sa se kesyon ki te poze a li menm. Konpare 2004 a 2024, ki mwayen politik Guy Philippe genyen pou l ka fè sa ke l di l pral fè la a? E Guy Philippe te reponn kesyon an nan fason sa a. Mwen panse nou gen plis mwayen ke 2003. Nou, popilasyon an je louvri, li konprann. Dayè nou pa kwè nan kesyon divizyon, moun k ap divize Ayisyen ak Ayisyen, ke anpil nou nan nou menm, menm mwen menm tou, nou te tonbe ladan l, pa gen sa ankò. Nou ini nou avèk yon sèl bagay, nou bezwen retire Ayiti nan sa l ye a la a. M panse ke jodi a la a li pi favorab. E jan m di moun yo la, m pa bay dat, mwen di m ap rantre Pòtoprens, m ap ba w garanti. W ap wè ke pèp mwen ap otou de mwen, w ap wè lapolis nasyonal, inite espesyalize n yo, moun ki vrèman renmen Ayiti, konprann e nesesite pou n chanje peyi a, pou n retire peyi a nan twou ke l ye a la a, nesesite pou n bay sekirite, y ap bò kote m, w ap wè fraksyon nan lame Dayiti ki vle, ki kwè a nan peyi nou, w ap wè l bò kote m, w ap wè BSAP an jeneral e w ap wè pèp mwen bò kote m e n ap mache e nou pral delivre peyi a. Avèk bouch Guy Philippe, li deklare li gen konfyans premyèman, pèp ayisyen an pral antoure l. Pèp ayisyen an jeneral pral antoure l. E mèdam e mèsye, Guy Philippe se sèl politisyen kounya la a, sa ke l di la a, se yon reyalite. Sa ke l di la a, se yon reyalite. Men poukisa Guy Philippe gen tout popilarite sa a? Yon lòm ki apèn sot nan prizon, ki genyen de ka sou do l. Poukisa? Se paske, medam e mesye, nan tout tan pèp la pase la, nan peripesi ke l ye la, li pa janm jwenn yon moun ki pale konsa. Tout politisyen ki genyen sou sèn nan, yo lèse yon vid. Yo tout ap pale de bagay tè a tè, men pa gen youn ki pale jan Guy Philippe pale. E non sèlman sa, gen yon lòt bagay dèyè l. Guy Philippe genyen yon istwa. Li te fè l deja. Gen prèv. Pèp la, jèn nan kapab ale pou l rewè e reviv sa ke l te di e sa ke l te akonpli. Sa vle di, Guy Philippe konprann sa ke l ap di a, e pèp la osi ki te bezwen yon moun, ki te bezwen yon vwa, yo jwenn li atravè Guy Philippe. E medam e mesye, sa ke m ap di w la a, se tout senserite kè m ke Guy Philippe kapab reyisi a kaptire tout pèp la, oubyen yon grann majorite nan pèp la. E kisa ke l di ankò? Li di li kwè lapolis, yon grann pati, pwal kanpe dèyè l. Èske se yon verite? Mwen kwè sa. Paske sitiyasyon polis Ayiti kounye a la a, li sitèlman mal, m kwè ke an sekrè, gen anpil polis, ofisye ki vle kite fòs la e pou al jwenn Guy Philippe. Li deklare lame ap kanpe dèyè l. Èske se vre? M kwè sa. Pa bliye, li fè pati de yo menm. E anpil nan lame sa a ki santi jodi an la yo meprize, jwenn fòs yo ankò nan Guy Philippe. Li pale de BSAP. Medam e mesye, BSAP an jeneral deja deklare yo dèyè Guy Philippe. Sa vle di, sa ke Guy Philippe di la a, li se yon reyalite. Guy Philippe gen tout opòtinite l pou l kreye yon fòs ke pèsòn pa janm wè nan politik peyi Dayiti. Pou avanse e finalman mete yon chanjman tanjib nan politik la. Yon chanjman ke pèp ayisyen kapab apresye, yon chanjman ke pèp ayisyen kapab aksèpte, yon chanjman ke pèp ayisyen kapab patisipe. E medam e mesye, kòm mwen toujou di nou, mwen menm, mwen la, mwen se yon santinèl, m ap swiv, m ap analize, m ap egzamine. Men m kapab di w sensèman, sa ke m tande deja yo, sa ke m wè deja, yo fè m plezi. Nan sans sa, an nou kontinye. An nou pa kreye divizyon. An nou pa voye de bagay ki pral kontrekare sa ke l ap fè a. Men an nou swiv avèk anpil atansyon. Poukisa m di swiv? Paske nou pase anba anpil pwomès deja, anyen pa janm akonpli. E m kwè l konnen sa tou. Nan sans sa a, si nou poko kouri vit pou n al anbrase Guy Philippe, padone nou. Nou nan wout, n ap tann, n ap gade sa k ap fèt avan ke nou deside pou nou di wi, nou 100% kanpe dèyè l. Men medam e mesye, mwen gen espwa ke sa k ap fèt la a, li gen dwa yon bagay ki pral chanje sitiyasyon yo. Kòman polis nasyonal, BSAP, lame a, kòman yo wè sa k ap pase la a? Selon Guy Philippe, selon sa ke l konnen, moun sa yo pa kontan ditou, medam e mesye. Kòm mwen deja di nou, lapolis vrèman imilye nan peyi Dayiti. Lapolis pa gen valè nan peyi Dayiti. E se sa k fè, yon grann pati nan yo menm prefere al antre nan gang. Yo pa touche, yo maltrete, lè yo mouri, pa gen onè pou moun ta polis nan peyi Dayiti. Nan sans sa a, Guy Philippe pwal eksplwate feblès sa a. E se sa ke l pwal eksplike nou la a, nan lòt kesyon k pwal poze la a. Èske li menm santi ke li kapab gen konfyans polis, BSAP, lame nan peyi a pou akonpli misyon sa a? E Guy Philippe te reponn kesyon an konsa. An nou tande. Majorite polisye yo pa dakò sa k ap fèt la. Yo pa renmen sa k ap fèt la. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou l wè nan fen ane sa a sèlman gen plis ke 37 polisye k tonbe. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou l wè lè yo mouri menm kò yo yo pa kab jwenn e Leta pa fè anyen pou jwenn kò yo pou omwen antere yo avèk dinyite. Pa gen okenn polisye k pran plezi pou lè ke y ap kraze enstitisyon ke y ap sèvi a, pou tout moun, pou tout moun ki pou ta pwoteje yo, pou se yo menm ankò k ap mache di ke polis la pa antrene, polis la pa pre, polis la pa kab, e l kab, e yo konnen ke yo kab. Polis la bezwen yon chanjman tou. E m ba w garanti polisye serye yo, polisye k vle chanjman yo, polisye k renmen Ayiti yo, e ki wè nan ki eta y ap viv, ki pa vle rantre nan sa k pa sa, y ap avè nou. M ba w garanti y ap avè nou. Medam e mesye, ou tande trè byen kisa Guy Philippe di. Pa gon lidè nan peyi Dayiti ki pale konsa. E se sa ki kaptire atansyon pèp la. E se sa tou ki pral konvenk polis lan ke Guy Philippe se repons a tout sa ke yo vle. Sa ke m ap di w la yo, se reyalite. Guy Philippe parèt avèk yon mesaj ki reyèl. Yon mesaj ke tout moun kapab jwenn tèt ou ladan l. Yon mesaj ki ba w yon espwa ke petèt gen dwa gen yon grenn ki pral parèt kòm yon flanbo pou chanje sitiyasyon an. Lòt kesyon ki pral poze la a, mwen pral lèse Guerrier Henry nan Radio Mega poze kesyon an. Paske jan ke l poze l la, gen yon bagay ladan l m ta vle w santi. Aprè sa, m ta vle w swiv kijan Guy Philippe reponn kesyon an. Li reponn kesyon an fason trè entelijan, trè enpòtan. Paske jan ke l reponn li an, li montre li se yon politisyen ki konprann sa ke l ap fè a. Li konprann nan ki klima ke l ye. Li konprann kòman kominote entènasyonal la wè sitiyasyon peyi Dayiti a. Guy Philippe, de jou an jou, m kòmanse wè se yonn ki rafine. Li vin gen plis aj, sa vle di li pi saj. Li pase Ozetazini, li pase nan prizon, li konprann bagay yo, li wè yo. E l parèt ann Ayiti, nan yon moman kote ke Ayiti bezwen yon bagay, li wè sa k ap fèt, li konnen krim ki fèt nan peyi a, li konnen kiyès ki fè yo. Nan sans sa, lè l ap pale, lè l ap bay repons, li fè anpil atansyon pou l pa lage tè nan manje a. E sa, se yon kalite ekstraòdinè nan yon lidè. An nou koute, medam e mesye, Guerrier Henry ki pral poze Guy Philippe yon kesyon. Koute kesyon an e tande repons ke l pral bay e jan ke l bay li. An nou koute ansanm, medam e mesye. Konsta se ke gen 2 gwoup ame ki te deja anndan peyi a, sa yo rele 2 gwoup de gang, ki yo menm di yo pare pou y al jwenn Guy Philippe. Sa w ka reponn sou kesyon sa? Mwen menm mwen di ke m ap fè tout sakrifis kil fo pou nou kab jwenn lapè, latrankilite, pou nou mete Ayiti nan kondisyon pou l kreye richès, pou jenere richès, pou touris vin nan peyi a, pou n ap pwodui, pou moun kab viv, pou timoun ka al lekòl, pou nou fè moun soti nan mizè. Li fasil pou de twa grenn k ap jwi yo pran pòz ke wi, fè yon ti tann Guy, paske bagay la dous pou yo. Medam, mesye, tande, Guy Philippe poko janm atake kesyon ke yo poze l la. Se sa yo rele, li soti nan kesyon ke yo poze l la, li pivote, li pale de lòt bagay, sa ke nou vle tande yo, chanjman pou peyi a, sa ke li vle fè, men li poko touche sa ke yo mande l la. Kisa ke yo mande l? Gen gwoup gang ki nan peyi a. Nou konnen yo. Lè Vitelòm, Barbecue, 400 Mawozo, gen 300 diferan gwoup gang ki nan peyi a. E selon anpil moun, gen nan yo petèt ki ta vle vin antre anba Guy Philippe. Guy Philippe dwe eksplike kòman l pwal jere bandi sa yo. Men Guy Philippe, li pale avèk yon sajès. Sa a, se yon kesyon l pa vle antre ladan l dirèkteman. Li pa vle otomatikman andose jan de bagay sa a. E li pral kontinye pale. Koute byen kijan l ap pale paske l poko fini sou dosye a. An nou koute l. Men pèp la nan mizè, bagay la rèd. E kèlkeswa sakrifis ki pou fèt la pou nou jwenn li, menm jan yo fè l, pa egzanp an Kolonbi, kote prezidan Santos te deside pou l bay yon amnisti, pou l wè kijan l kab rekonsilye peyi a avèk. Amnisti. Pawòl sa li menm, li pa montre ke l andose bandi yo non, men l montre nou dwe fè sakrifis pou lapè. Nou dwe fè sakrifis pour la paix. Sa, li enpòtan. Paske gen moun ki ta di, wi, pa gen pwoblèm, si yo vle vin andose m, pa gen pwoblèm, vin andose m. Se pa sa ke l di, non. Se pa sa ke l di. Li montre ke nou pral fè, nou kapab fè sakrifis, menm jan yon lòt prezidan nan lòt peyi te fè l. Amnisti. Paske, medam e mesye, ban m di nou yon bagay, soyons sérieux. An nou pran egzanp misyon ki pral antre la a. Nou gen yon cho sou misyon sa a, paske gen anpil bagay ki soti sou li. Kisa ke nou espere? Nou espere misyon sa a pral antre nan peyi Dayiti e l pral krible tout moun sa yo? Tout lè jèn ayisyen ki nan gang, li pral touye yo? Tande, m konprann kòman n santi n pou ke mesye sa yo fin fè tout krim sa yo e pou nou ta lèse yo ale san yo pa pini. Tande, gen chèf gang, gen moun ki nan gang. Wi, dwe genyen de jijman pou yon seri de moun. Men nou pa ka touye tout moun ki fè pati de gang. Dwe gen yon rekonsilyasyon, dwe gen yon fason pou nou geri peyi a. E sa fè m di nou, langaj ke Guy Philippe itilize, li itilize yon langaj de yon lidè ki serye, ki gen matirite, ki gen senserite, ki panse se konsa pou peyi a li menm li geri. Dwe gen yon rekonsilyasyon. An nou kontinye avèk repons lan. Li menm, m panse ke fòk nou prè, fòk nou ouvè bra nou an Ayiti tou, pou nou kab jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Tout moun fè erè. E jodi a la, bandi ki nan lari yo, se pa sèl yo ki responsab e sa k ap fèt la. Si pa t gen delenkan a kravat yo, si pa t gen nèg sa yo anlè nan tèt k ap panse, k ap ame yo, kote ti nèg sa yo ak sandal m wè yo nan lari a, ki pa menm kab gen yon bon sandal nan pye yo? Kote y ap jwenn lajan pou y achte yon galil, pou y achte yon pakèt gwo zam? Kote yo jwenn li? Ki moun k ap finanse yo? Ki moun k ap ame yo? Pou kisa? A ki fen? Donk, si nou vle vrèman rezoud pwoblèm nan, fò n al nan kòz pwofond nan, nan kòz la vrèman vre pou nou wè l e pou nou pot solisyon. E mwen menm, m rete konvenki ke Ayiti rive nan sa l ye la, se koripsyon. Se koripsyon an pou nou frennen, pou Leta kab rive nan zòn defavorize yo, ede jenn gason sa yo, ede jenn fanm yo, ba yo espwa ke si y al lekòl, si yo fè spò, si yo ka fè lòt bagay, yo konn jwe foutbòl, yo konn jwe baskèt, yo ka fè bòks. Guy Philippe ponko janm di wi, mwen andose moun sa yo. Men kisa ke l di? Nou dwe chanje rasin pwoblèm nan. M toujou di nou sa, touye lè gang, touye lè bandi, se pa sa k pral solisyon an. Paske sistèm nan, rasin nan, maladi a, kansè a, li dwe geri. Pawòl Guy Philippe, diskou Guy Philippe, repons ke l bay a dè kesyon deja transfòme konsyans pèp la. Deja transfòme konsyans pèp la. Pandan ke n ap pale la a, gen yon lòt van k ap vante sou peyi Dayiti. Gen yon pli despwa k ap tonbe nan peyi a, ki fè n santi petèt bagay yo ka chanje. 2024, mwen swete se yon ane vrèman, kòm Guy Philippe di, ke bagay yo pral chanje. M konnen gen anpil moun ki fokis sou pase Guy Philippe. Mwen pale sou sa souvan. Men, men sa m vle fè w konprann. Kiyès ki gen pouvwa nan peyi a? Le peuple. Pèp la kapab eli nenpòt moun ke l vle. Nenpòt moun ke l vle. Gade Ozetazini la. An nou pran egzanp Ozetazini, medam e mesye. Nou gen yon prezidan Trump ki demoli peyi a, ki pran lwa peyi a l pase l anba pye, ki eksite yon ensireksyon, yon bagay ki ilegal anba lwa peyi a, ki fè de mansonj, ki fè de bagay vrèman tèrib nan peyi a. Men kisa ke nou wè? Gen yon gwoup repibliken k ap mouri pou li, ki prefere mouri pou li. E m garanti w se posib, gen yon posibilite, si jistis peyi Dèzetazini pa parèt a laksyon, Trump kapab vin prezidan ankò. E pa gen pèsonn. pèsòn ki ka anpeche l. Poukisa? Paske si pèp la di wi, m pa bezwen konnen sa ke l te fè. Mwen aksèpte l. Se wi e amèn. Pa gen moun ki ka di anyen. Gen moun ki di se posib. Kominote entènasyonal la p ap deal avèk Guy Philippe. Medam e mesye, de plis ke m ap panse li, yo pa gen chwa. Si pèp ayisyen an chwazi pou yo mete Guy Philippe sou pouvwa, selon konstitisyon peyi a, lòt peyi pa ka di ki moun ki dwe rete sou pouvwa a selon sa ke yo panse. Si yo pa vle deal avè l, pa gen pwoblèm, men li pwal chanje peyi a si tèlman, si l ka fè l wi. Sonje byen medam e mesye, se yon si m mete dèyè bagay sa yo. M vle pou nou konprann langaj mwen kote ke m ye. M toujou di tout moun, mwen se yon santinèl, m ap swiv, m ap gade, m ap egzamine, men m poko mete 100 pou 100 bakòp mwen dèyè yon politisyen. M ap swiv. Men si sa ta fèt, pa gen pèsòn ki kapab anpeche l. Guy Philippe montre nou yon chemen pou nou ranje peyi nou. Vwa li, pawòl li, panse l deja chanje klima politik nan peyi a. Nan sans sa, medam e mesye, sa ke m vle fè w konnen, sè ke si Guy Philippe se li menm ke pèp la vle chwazi, pa gen anyen n kapab fè pou nou anpeche l. Aprè sa, Guy Philippe pral di nou ki premye etap ke l panse ki dwe fèt pou ke nou kapab soti nan sa ke nou ye a. Premye etap la se pou nou rive nan yon kote nou jwenn yon peyi kote gon leta, de moun ki alatèt li, ki gen volonte politik reyèl pou chanje peyi a. Se pa sèl leta, se pa sèlman Ariel Henry, se sistèm nan pou n kraze menm, kraze sistèm sa a menm, sistèm kraze peze souse sa a, sistèm sa a ke nenpòt moun ki antre ladan l, si w pa konfòme w avè yo, y ap touye w, y ap asasinen w, menm jan yo fè prezidan Jovenel Moïse, menm jan yo te fè Dessalines. Sistèm nan la li ap dire, l ap dire twò lontan e n ap kraze l. M ba w garanti Guerrier, mwen menm Guy Philippe avèk pèp mwen, e l ap kraze. Premye etap la, medam e mesye, se chanje sistèm ki la a. Gen yon lidè ki plase pa pèp la. E non sèlman lidè sa a, non sèlman pou yo kraze, wetire lidèchip la, men sistèm nan osi dwe disparèt. Repons sa a, se repons ki pi klè nan tout lè Guy Philippe ap pale. Sa vle di, si m ta vle tradui l yon fason, Guy Philippe se li menm ki lidè mouvman an. Si l gen chans pou l ranvèse Ariel Henry, kiyès ki pi kalifye pou pran kontwòl peyi a? Repons sa montre ke Guy Philippe gen vizyon pou chita sou chèz kòm lidè peyi a. 2004 pa 2024, sa vle di Guy Philippe li menm, li deja prè pou chita sou twòn peyi Dayiti. On lòt kesyon ki te poze ki trè enpòtan. Nou konnen gen anpil politisyen an Ayiti ki anba sanksyon Dèzetazini, anba sanksyon Nasyonzini, anba sanksyon Frans e lòt peyi sa yo. Guy Philippe, antan yon karaktè vrèman politik, yo panse ke Guy Philippe gen dwa plase nan menm klas avèk moun sa yo. Yo te poze l kesyon, èske l pa pè pou sanksyon ke yo pral mete sou li? Nan, medam e mesye, sa enpòtan. Paske sa li antre nan kè relasyon entènasyonal, relasyon avèk menm peyi ki te mete l nan prizon an, relasyon avèk lòt antite. Kòman ke l santi l? Èske kè l pa sote pou sanksyon yo pral mete sou li? Sa, medam e mesye, te bèl. Jan ke l reponn kesyon an. E m ta vle n fè atansyon a premye sa ke l di a, premye ekspresyon ke l eksprime a, ki trè enpòtan. An un sans, Guy Philippe, li se yon komedyen. An nou koute Guy Philippe ki pral reponn kesyon ki di, E sanksyon yo? Èske w pa pè pou peyi etranje mete sanksyon sou ou? Gen 2 bagay ke li pral fè la a. Non sèlman li pral rizibye nosyon sa a, dezyèman li pral montre nou kisa li menm li wè e kisa ke l pè oubyen sa ke l pa pè. An nou koute Guy Philippe nan repons sa, medam e mesye? Ou fè m ri wi. Bon m pa pè lanmò, ou panse m ka pè menas? Donk m pa pè lanmò. Donk se pa menas k ap fè m pè. Sèl sa ki enterè, ki nan tèt mwen, sèl sa m anvi fè, se pou m wè pèp mwen ap griyen dan l. Se pou m wè pou jenn gason, jenn fanm ap pran plezi yo. Nan Ayiti, lè yo fè yon semèn, yo fin travay nan semèn nan, nan wikenn pou yo rilaks yo, al nan yon plaj, al rilaks yo. M bezwen pou Ayiti gen, Ayisyen gen fyète l ankò. Ke l Chili, ke l Brezil, ke l Etazini, ke l Sendomeng, tout kote. Pou nou pa pè okenn moun, pou nou pa wont devan okenn moun, pou nou di wi nou se Ayisyen. Se rèv mwen sa wi. Donk ou panse ke kounye a la ti tenten menas blan, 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 blan. M pa gen pwoblèm ak blan non. M pa ènmi blan, m pa rayi blan. Men m espere ke blan konprann ke nou pase mizè twòp. Depi 1503, yo kòmanse fè n rantre lajan yo te fè n rantre a. N ap pase mizè. M panse ke nou pase twòp mizè. E jodi a la, si blan pa kab ede n, si l pa kab ban n èd ke nou bezwen yo, ke l pa antre nan bagay nou, ke l pa ban n èd ditou, paske sa t ap pi bon pou nou. Donk mwen menm m pa gen okenn pwoblèm. Donk pa enkyete w, m pa pè okenn moun, men m pa ènmi okenn moun. Sèl sousi m se enterè pèp mwen, se byennèt pèp mwen, se bonè pèp mwen. Donk aprè lòt bagay y ap pale m de Leblanc, le bras puissant du blanc. Wi blan gen bra pwisan, men pa gen anyen k pi pwisan ke volonte yon pèp. Repons sa yo, yo enteresan. Li ri. Sanksyon. Sanksyon. Sanksyon nan men blan. Li pa gen pwoblèm avèk blan. E Guy Philippe, li trè pridan nan jan ke l pale. Li montre ke l ap defann peyi l. Men l pa lènmi pèsòn. Li sèlman vle peyi l gen yon chans. E blan an dwe konprann sa. Si yo vle ede, ede. Si w pa vle ede, pa ede. Men lèse nou pran kontwòl peyi nou. Èske n konprann? Li pa menase al chache lòt peyi, e se sa m renmen an. Li pa menase al pran lòt pwisans mennen isit, se pa sa ke l pale, li pa pale de bagay sa yo. Afè koze li pral mache al rele peyi vini nan peyi Dayiti, non, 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 non. Li fokis sou pèp ayisyen an. Li fokis sou nou. Se nou menm ki dwe chanje sitiyasyon nou. Se pa Lachin, se pa Larisi, se pa Lèzetazini, se pa lòt peyi. Nou. Donk se sa ke m ap di w, medam e mesye, ki fè m sitèlman enterese a koute chak grenn mo k ap soti nan bouch mesye sa a. Guy Philippe, li pale avèk yon sajès. E gen yon bagay ke l di, medam e mesye, ki enpòtan, m pral fè n tande. Blan an dwe aksepte jan ke nou vle fè peyi nou an. Blan an dwe aksepte e l ap aksepte l. Poukisa l ap aksepte l? Paske sèl sa blan an bezwen, se enterè li ke l pwoteje. Blan an pa vle pou menase l. Blan an vle pwoteje enterè pa l e l pa vle pou menase enterè l. Se sa sèlman ke l vle. M toujou di nou sa, kote Ayiti ye a, Ayiti pa ka soti kote ke l ye a. Men Ayiti dwe konprann kijan pou l aji avèk vwazen yo. Ou pa ka leve la pou di m ou pral Larisi, ou pral chache zam Larisi pou mete an Ayiti. Pou al pran lame ris pou mete an Ayiti. Li p ap travay, medam e mesye. Ke w vle kwè l, ke w pa vle kwè l, si nenpòt lidè ki panse konsa, se paske yo pa renmen Ayiti. Tande byen wi. Ou ka fè relasyon avèk tout peyi ke w vle. Men sa w pral fè a l pa dwe menase vwazen an. Vwazen an pi gwo pase w. Li gen plis fòs pase w. Moun sa yo p ap vin pwoteje w mèt kwè m sa m di w la. Nan sans sa a, nenpòt moun ki parèt avèk jan de politik sa a, li p ap travay. Men Guy Philippe, li pa parèt konsa. Li konprann sitiyasyon an. Koute sa ke l di, medam e mesye, nan repons ke l pral bay a afè koze blan yo. Èske blan an li menm, kisa blan an ye? Èske se blan an vrèman vre ki vle? Oubyen se nou menm ki bay blan an? An nou koute. Tout pèp gen peyi ke l merite. E si pèp ayisyen vle chanjman, l ap jwenn chanjman an. E blan an ap oblije konpoze e aksepte desizyon e volonte pèp ayisyen an. Sa k fè blan an fè tout sa l ap fè a chou e rav, se paske nou tèlman sousou, nou tèlman pla, ke menm anvan blan an mande n, nou gentan bay li. Blan pa menm bezwen mande, ou wè ti sousou yo, en, sa n ta fè pou ou mon blan? En, Nenpòt ti anbasadè, nenpòt ti konsil, nenpòt ti peyi loksidan la ki vin an Ayiti, le prezidan de la repiblik met tout ti ke l anba fant janm li pou l al pran lòd. Li pa menm kab nonmen yon chèf polis. Le prezidan de la repiblik pa menm kab nonmen yon chèf polis san l pa al mande blan. Ou dakò l mesye blan? Menm, m gen enpresyon menm fanm ou pa kab genyen si blan an pa ba w lòd an Ayiti. Donk se sa pou nou chanje. Se pou Ayisyen konprann Ayiti se yon peyi souvren. Si Sendomeng la wè ke Taywann pa kab ede l, ou wè l vire l al jwenn Lachin kontinantal, nou menm e pou nou menm tou fòk nou ka granmoun pou nou pran desizyon n. Èske w wè Ameriken fache? Ameriken pa fache non. Ke Sendomeng fè sa l fè a la. Sa pa pwoblèm pou Ameriken. On fwa ke enterè l li menm e estabilite zòn nan, li menm li kab garanti, li kab konprann ke li pa yon menas pou li. Se sa l ye wi. Medam e mesye, m kwè nou konprann, nou tande sa Guy Philippe di. Se menm bagay sa ke m toujou ap di nou. Blan an, se pa li k pwoblèm nan. Se lidè yo ki pwoblèm nan. Paske avan menm blan an mande n, nou deja ba yo. Nou pa negosye non pozisyon de pwisans, de kouraj. Nou toujou si tèlman, nou si tèlman sousye de sa ke nou vle, nou bliye peyi a, nou negosye pou tèt pa nou. Men blan an pa gen pwoblèm avè w. Ou se yon peyi ki souveren. Jodi a an 2024, gen lwa entènasyonal ki kapab pwoteje w. Men, ou pa dwe menase blan an. Ou pa kapab pran de desizyon ki pwal kraze enterè blan an. Si nou travay an komen, blan respekte w, ou respekte l, ou pa fè de bagay tè a tè, tankou yon seri de moun ki di, oh m pral chache Larisi, m pral mennen Ayiti. Se vre? Kiba fè l, ou pa nan eta Kiba ye? Kiba izole. Men medam e mesye, si pa aza, nou pa koute anyen nan tout sa k ap pale la, koute sa Guy Philippe di w la. Yes, Sendomeng vire do bay Taiwan, l al jwenn Lachin pou achte yon seri de bagay. Èske US fache? Non! Paske yo pa menase enterè Dèzetazini. Ayiti ka fè menm bagay la. Men Ayiti bezwen etabli li menm kòm yon peyi an avan, e aprè sa tout lòt bagay sa yo, yo va vini. An nou sispann bay blan an responsab tout sa ke nou genyen. Nou dwe pran kontwòl peyi nou. Guy Philippe deklare se enterè peyi li ke l ap defann. An nou koute l. Mwen menm tout sa n ap gade, tout sa nou vle fè se pou enterè pèp ayisyen. Se kreye kondisyon pou anplwa vin fèt, pou moun travay. Se sa l ap ye nan revolisyon pa n nan, nan sa n vle fè a. E pèp la avè nou, e pèp la aksepte l. E yo mèt voye monte, yo mèt ponpe. Sistèm sa a, li pa ret anpil tan. Finalman, medam e mesye, Guy Philippe te rive kote l t ap pale chay sa ki sou do l. Mwen te esplike n se yon chay ki lou, paske pèp ayisyen yo vle ke Guy Philippe li menm li pran misyon sa an men. E Guy Philippe t ap eksprime l kòman ke l santi l, menm dòmi l pa ka dòmi pafwa. An nou koute Guy Philippe nan jan ke l wè chay sa ki sou do l la. M pa ka dòmi. E se vre m pa ka dòmi. M di l pou, li mande m poukisa m pa ka dòmi. M di l paske pèp la fè m twòp konfyans. Pèp la e s on pwa l ye sou do m. Chak jou m ap gade kòman pou m fè pou pèp sa pa desi. Paske l desi twòp nan lavi l. M ap gade kòman pou m pa vin tounen yon desepsyon pou yo tou paske si nou menm nan jenerasyon la, nan jodi a la, nou vin tounen yon desepsyon, li ka pran n 50 an anvan pèp la rekanpe ankò e rekwè ankò. Donk se yon gwo responsabilite. Men m renmen l, m pare pou li. M panse tout vi m se pou sa m t ap tann, pou m fè yon bagay pou pèp mwen. Medam e mesye, sa a se lafen entèvansyon Guy Philippe nan revolisyon l lan. Si nou onèt, entèvansyon Guy Philippe la, li gen sans, li nòmal, li sanble l sensè, li sanble l onèt, m mete sanble dèyè l. Paske medam e mesye, aprè tout sa nou pase, nou dwe gen yon ti rezèv pou nou. Nou dwe pran pasyans, tande byen. Ou pa bezwen kouri pou gen tal andose yon bagay ke w poko konprann. Pran tan w. Relax. Sa k dwe fèt la, l ap fèt. Koulè Guy Philippe ap devwale devan nou tout. Sèl sa pou nou pa fè, se al eseye bòykote sa ke l ap fè a. Ou pa bezwen sipòte l kounya la a. Pran tan w, chita, egzamine, tande, analize. E de tanzantan, w ap jwenn yon bagay k ap apwoche w pi prè l oubyen k ap wetire w. Men, sa w pa dwe fè, se al eseye bòykote sa k ap fè a. Pa al eseye kreye mizenfòmasyon pou kraze sa k ap fèt la. Men swiv li avèk anpil atansyon, avèk anpil sajès e de tanzantan, si w wè ou ka bay sipò a, bay li avèk rezèv jiskaske ou wè vrèman ke li reyèl. Nan sans sa a, back it up e rete dèyè l jiskaske nou jwenn sa ke n bezwen an. E si pa aza Guy Philippe ta parèt kòm yon espyon, li pa yon reyalite, nou menm antanke pèp, nou pral mete l atè e nou pral chache yon lòt moun ki kapab ede n. Men nou ansanm, nou dwe ba l tout nou menm afen ke sa ke l vle fè a kapab reyisi. Frè m, sè m, mesaj Guy Philippe la, li antre nan mwen. M kwè l antre nan ou tou. Nan sans sa a, sa ke m ap mande w, ouvè zòrèy ou, ouvè je w, gade, egzamine, analize. Pa koute tout moun k ap pale anpil, k ap voye monte, men senpleman koute moun ki gen objektivite, afen ke ansanm, nou kapab chanje peyi nou, Ayiti. Non pa m se Abner Gelin, pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn joune, Bondye beni w. Babay.